Gèt, men. Wè, men. Gon zòn m pral kraze la. Ki zòn sa? Monchè, anba a m prale, men. Ou konn gwo baryè ki anba? La m pral la, men. Wè lè m rive, konn gon bèl jèn demwazèl anba a, men. M pral fini. Sa k ap fèt la, mesye? Solo, Solo, sa k regle? Ou frè papa. Monchè, m pa ba w manti, men. Natcho a m pral la a. Natcho? Ki Natcho? Ou pa konn Natcho sa gen pil machin yo anba a, men. Sa ka fize w, papa. Gwo baryè wouj anba a, men. Nèg sa ka fize w, frè. Ay, fize m, sa pale la. Gade piti. Wè ou m ap met sou kou a. Tande sa m di w la? M ap nèk mwen an parèt, epi lè m kòmanse pale, ba, epi w ap pale, w ap di, yo, sa k gen la, frè? Ou tande? W ap di, Dani, sa k gen la, tonton fèk rele m la, li di m konsa, l ap voye 30 machin. Ou tande? 30 machin tou, wi! 30 machin, sa vle di pou l ka wè m se yon gwo bòs, m se yon nèg ki gen anpil kòb, ba, ou konprann? Kounya la, piti, piti, w pral fini avè l. Ah, fò w konn bagay yo, men. Depi nèg mwen fin sa, ou konprann sa m vle di w? Epi m ap jere yon 25 goud, ou konprann? Li bay 25 goud, sa yon 50 goud. Ou gen gwo je pou 25 goud ou di m 50 goud. E si m di yon nèg 25, 25 goud anpil kòb li ye. Depi nèg la ba w 25 goud, 25 ki pi gwo pase 50. Sa w wè, m ap jere w, ou konprann sa m vle di w? Men mesye m pa rete non. Menm si nèg la te ba w 10 goud, monchè, e ba w l ba w. Chè, m wè nou ap bay blag, mwen m lage. Sa regle menm piti. Pa mwen misye nan kanton an mesye. Anba. Anben, pa pwoblèm. E, li gen nèg m voye fon misyon. Kounya la, e tann m ap tann yo pou yo rive. Bon, jis kounya yo poko ka rive toujou. M pa konn nan ki zòn yo ye, men veye m ap veye lè yo rive la. Bon, sa k gen la? Oh, sa k gen la, papa? Anfòm wi. Salut. Oh, mwen chita wi. Sa k ap fèt menm? Ou konnen, ba anfòm, n ap gade. Oh, oh. E fanmi yo, kouman yo ye menm? Tout fanmi yo anfòm wi, avèk ou konnen. Kouman aktivite yo ye? Ah, ou konnen, bagay yo ap. Oh, sa k gen la menm? Ou te nan wout la tou? Sa k gen la menm? Sa k ap fèt menm? Ou te nan wout la tou? Ah, m pa nan wout la menm, ou konnen, bò isit la m pa ka vin kote sa yo. Monchè. Bonswa mesye dam. Ya tonton m rele m, tonton m rele m, li di konsa l ap voye bagay yo pou mwen. L ap voye bagay yo? Ah, ben pa gen pwoblèm. Mwen ale, m ap vini. Enhen, m ale. Alo? Yo, pa di. 18 kawo tè? E vre? Ah, enben demen si Dye vle m sou, m sou tout, ou konnen. M ap rive monchè. Enben oke, n ap ale. Ye, anhan, piti a gentan vin di m sa wi, li di m, li di m w ap rele m. Men fò tou di m konbyen bagay w ap voye wi. An, pa gen pwoblèm. 30 machin. An, byen oke, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Byen oke, negosyo ap tou fèt. An byen oke, pa gen pwoblèm. Kiyès sa k ap rele m la? Alo? Wi. An, eben, kote w te voye de nèg yo te touye a, kote w te voye yo menm? Kote w voye yo jete? Anhan. Eben, m gen de nèg ankò la ou pral voye jete menm kote a. Wi. Eben, wi, se sa, se sa. Ok, mèsi. Eben, patwon mwen m pap tèlman rete non paske m gen yon, ou konn manman k ap rive bay gade mwen an, li prèske fè pitit. Mwen m pa ka plede rete, m pa vle pou l ap kouche dèyè m. E vre menm, nèg la te di fò n te ka veye l jodi a paske jodi a li. Non, a vle di ou menm ou mèt rete, patwon. Non, monchè, ou konnen, non, m pap tèlman rete non, a vle di ou konnen m pa vle pou manman kabrit la fè pitit dèyè m paske ou konnen depi se ou ki mèt. Ou konprann? Ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm. M pa vle l fè pitit dèyè m ale. Ok.